pale a DG a, bagay sa. Men misye, lefètke l konnen l gen bon rapò avèk Ariel, li di l gen Karayib. Se menm jan tou, on nèg gen dwa pale a Ronald la. Li di w pa okipe w non, m gen Karayib wi, m gen espas pou m okazyon. Epi Guerrier pa okouran, mwen pa okouran. Ou konprann? Mwen pa okouran. Epi gon bagay konsa wi k ap pase nan kesyon rankont ki pwograme avèk pati politik yo. Gen de nèg nan yon seri de gwoup, efektivman, ki pale avèk de konseye, ki bay de garanti. M pa konn si w konprann. Ki bay de garanti. M pa konn si se nayivte oubyen se politik la k ale jiske la. Epi nan gen dwa panse ke li gen pawòl tout gwoup la. M pa konn si w la non. E se nan optik sa ki fè yon demach konsa te pran nesans. Ou konprann? W ap wè yo byen seleksyone de gwoup, de regroupman de pati pou di yo pral rankontre avè yo. Se paske kèlke pa yo estime pati sa yo kapab, èske m ka di maleyab, en? M pa konnen, abòdab, nenpòt jan n vle, men ka plis rejwenn yo nan yon pwopozisyon ke de lòt pati yo ka konsidere ki dan lèl di, sètadi de pati ki pa nan kesyon CPT a ditou, oubyen ki pa nan kesyon mesye sa yo, Ronald Deshommes. M pa konn si w la. E sa se premye reyalite a. Dezyèm reyalite ke konsèy la ap fè fas, se pwoblèm medyasyon an. Jodi a, pandan y ap mande solisyon ayisyèn nan, pa gen gwoup, si w vle, jodi a ki konstitye d Ayisyen ki vle oubyen ki gen otorite pou medyatè. Gade sa k pase avèk Monseigneur Dumas, levèk dè Nip oubyen Ansavo, Miragwàn, jounen di a. Yo te solisite bon ofis li, pa vre? Li bay de lèt responsiv pou li di wi, li dakò, pa vre? Mwen tande sa k di. Dabò, se de evèk ki, ne serait-ce officieusement, monte o kreno pou denonse sa, pou di sa mesye a pral fè a pa gen anyen pou wè avèk legliz katolik, ou konprann, se demach pa l, li angaje l sèlman. Answit, se de lòt moun ki kwè ke mesye, pa mesye, lidè relijye a, monsenyè a, li pa enpasyal ase, ok, pou l ta pa, pou l ta kapab jij, si w vle, nan sa k gen la. Paske yo atribye li avèk gwoup politik ren, ki gen reprezantan l, Régine Abraham. Sa ke l demanti. Li demanti, ok. Régine Abraham anndan KPT a. Si byen ke gen moun ki di te gen yon delege depatmantal yo ta pral chanje nan Nip, ou konprann? Donk genlè se pawòl k ap pale, moun pa monsenyè a, yo kenbe l pou li tou sa. Bon, monsenyè a demanti sa, li di se pa vre. Bon, se pawòl monsenyè a kont pawòl moun sa yo. Donk, dikou, Ronald Deshommes, de sa yo konstitye de obstak. Men, ou konn nan kisa n rive la, mesye? Dezole. Sa n rive nan yon peyi kote ou pa gen okenn antite, ou pa gen okenn estrikti ki ka jwe wòl, sa vle di ki ka mete moun chita, non. Ou wè sa m di w lan? Paske nou tèlman divize, a chak fwa genyen yon antite yo site non l, gon lòt gwoup ki gentan parèt, li di w non, misye pa bon, misye se Lavalas, misye se PHTK, misye se Makout. Donk, pa gen okenn antite la vreman ki kapab vini, ki ka fè linanimite pou mete nou chita. E se sa k fè se blan ki toujou gen desizyon final lan sou nou. Paske nou pa antann nou anyen, nou pa kwè nan pèsonn moun, nou pa kwè nan okenn enstitisyon. Wi. Men èske se pa move presedan yo tou, Ronald Guerrier, lè, bon, petèt. Lè genyen de gwoup tou ki tèlman enplike nan de bagay ou ki tèlman te rantre nan yon seri de konbin. Wi, men li vin yon pwoblèm kounye a, li vin yon pwoblèm. Paske lè w nan yon peyi, pèsonn moun pa fè otorite, pèsonn enstitisyon pa fè otorite, li grav. Ou pa konprann? Li grav. Se kankou tout enstitisyon, tout bagay atè nèt, a zewo. E se kankou nou ta la, epi kounye an, pou n di tèt nou, mwen avè w, nou gen yon pwoblèm avèk Ronald, epi ou menm Patrick pa ka di nou, mesye, otan? Sa di pou la gen otorite sou nou? Non. Ke li te moun nan sosyete sivil la. Dayè moun sosyete sivil la kounye a yo fè politik pase politisyen kounye a. Ou konprann? Sosyete a tout sa k ladan l yo. A tout sa k ladan l yo, legliz e ot. Ou konprann sa m di w la? Men gen anpil aktè tou fas a bagay sa k retire yo. Nou ap di sa la. Pa egzanp, lontan te gen inisyativ sosyete sivil avèk pwofesè Desroches. Rony Desroches. Kòmsi se de moun ki fè silans tou pa rapò a. Men, de ryen, se sosyete sivil mesye a t aprann lekòl, li vin timoun. Se ansyen minis edikasyon, w ap pale de li la. Non, mwen ka poze kesyon, Ronald. Non. Bon, yo toujou la. Wi, gen anpil antite ki fè retrè vre, paske aktè yo pa gen volonte pou ke yo met tèt ansanm, epi dikou, vin gon yon veritab batay. chak dezinyasyon, kòmsi gwoup ki pa vle met tèt ansanm nan, se karyonnen yo karyonnen moun ke yo pa vle wè a. Men gon lòt reyalite tou, mesye, sè ke tout gwoup sa yo mwen wè y ap site yo, m ap pèmèt mwen m site kèlke ladan yo, ke l te kesyon gwoup ki nan vodou, ou konprann, ke l te kesyon gwoup ki nan legliz, legliz katolik, Relijyon pou lapè, CEH, Federasyon pwotestant, etsetera, ke l te nan inivèsite a, CORPUA, e ot, yo toujou akize gwoup sa yo kòmkwa yo gen de sansibilite pa rapò avèk gwoup ak aktè politik ki anfas yo. Sa vle di ki vin fè ke menm lè yo ta pran tèl gwoup, ap toujou gon lòt gwoup ki di, a, misye se afè entèl li pral regle. Ou di sa la deja wi. Se divizyon an. Ou di sa la deja wi. Ou di sèl bagay Ayisyen pa konteste, se rezilta bòlèt, paske yo pa konn kote kote tiraj la fèt. Tout tan w ap di sa la. M sonje m te ba nou sa mesye kòm m konn m di konn di l la. M sonje te gon kriz kesyon pou konsèy elektoral pou mete kanpe. Epi gon, m kwè se yon Kanadyen wi, misye vin an Ayiti, epi lè l prale, li di l pa konn kòman l pral rive nan peyi li pou l di ke yo pa ka jwenn 9 moun pou yo fè yon konsèy elektoral pwovizwa. Pou yo mete nan yon enstitisyon, pou Ayisyen pa ka jwenn 9 moun pou yo mete. Paske chak grenn moun ou mete, se kankou l gon kote l branche, li gon bagay yo rale mete sou li. Ou pa ka, ou pa ka fè anyen. Ou pa ka fè anyen avèk Ayisyen non. Ou rale relijyon pou lapè, yo di w yon bagay. Ou rale federasyon pou. Ou rale vodou la, yo di w yon bagay. Tout sa w rale. Kòpri a, yo di w yon bagay. Inivèsite, leta. Bon, m di w, moun menm ki konn tèt de pon nan sosyete sivil la, kounye a e politik y ap fè, kounye a yo vle gen reprezantan yo nan. Non, men se yon bagay. Konsèvatè yo, y a di w. Wi, fò n, se yon bagay pou n gade an pwofondè. Kisa k pase? Jodi a, mesye, pou n kapab rapousuiv rapidman, si n ta vle pran bagay la nan nivo entèn, m ka pran responsabilite pou m di parapò a sa k ap desine la, pi gwo fòs ki ta dwe genyen, ce sont les partis politiques. Pi gwo fòs la. Ou wè m byen presize, m di, ki ta dwe genyen. Ce sont les partis politiques. Alò m poko konsidere entènasyonal la ki an jeneral toujou imisye etsetera, toujou vle di yon dènye mo, toujou vle enpoze. M poko menm konsidere sa. Mwen jis ap gade bagay la avèk yon linèt solisyon ayisyèn. Donk sa k ap desine la pi gwo fòs yo ta dwe pati politik yo. E nou prèske si pandan dènye ane sa yo, depi sou Ariel, pase pa mizanplas KPT a pou rive nan fen manda yo la. Donk gen de estrikti politik ki vin kanmenm pran jalon, ki vin pi pwisant pa rapò a avan. Pa konn si la. Men kounye a gon bagay ki pa jwe an favè nèg CPT yo, pandan n ap pale de pati politik yo. Se ke jodi a menm pati ki te voye yo nan KPT a, gon amoni ki pa gen vre. Oubyen si gen amoni an, petèt se dan sèten nivo, men dan dotr, li pa egziste. E m panse sa pa fè afè mesye dam konseye yo. Menm si m ta ka di si te gen amoni, gen deriv ki te gen dwa evite tou. Paske m sonje gen de gwoup, gen de pati ki te voye de reprezantan ki te toujou ap defann laplikasyon strik, si n vle, de lakò di 3 avril 2024. M pa konn si w la. Pa egzanp, Montana, gen moun ki te dwa di w sa te ka rive, akò a te respekte. Bon, ki di respè akò, se pibliye tout sa k te prevwa anndan akò a, se petèt reyalize tout sa ki te konfye a CPE oubyen a CPT a kòm misyon, etsetera. Men ann di kounye a la, te gen bon jan koneksyon antre lè pati politik, lè regwoupman politik, lè sektè ki te voye reprezantan yo, si w vle, anndan Konsèy Prezidansyèl la, menm si Ronald Deshommes, Guerrier Dieuseul, eleksyon pou yon rezon oubyen pou yon lòt pa t rive fèt anndan peyi a, Pati sa yo t ap an pozisyon de fòs jodi a pou yo chita avèk reprezantan yo pou yo di, tande non men ki oryantasyon y ap bay peyi a au lendemain de la date du 7 février. Pa egzanp, alors je suis en train de dire n'importe quoi, sa te ka rive yo antann yo, yo deside yo di bon mesye, n ap toujou kenbe fòmil KPT a, mwayennan n ap chanje konseye yo. Te ka gon bagay konsa. Lè m di konseye, m ap pale de pèsonalite yo. Ou konprann? E de rèd konpwomi, m ap pale nan yon tan nòmal kote e de rèd konpwomi toujou gen amoni an, toujou gen amoni avèk reprezantan l, epi yo deside yo di bon oke pa rapò avèk e sa k ap di, ou konprann, sou echèk KPT a, n ap toujou kenbe menm fòmil lan men n ap chanje moun yo. Te ka toujou gen gwonn, se nòmal. Men lefèt ke gon pakèt pati, pa dè mwend, ki t anndan demach KPT a, donk sa te ka rive, solisyon an te pase. Menm si gen moun ki te dwa fè ti plenyen. M ap pale w nan ka kote te gen koneksyon. Paske rapò de fòs la, se yonn nan karakteristik politik la, li t ap bò kote pa yo. M pa konn si w la non. Men, nou sonje, genyen, depi nan jenèz KPT a, DCP ki te, m pa pral di pran endepandans yo non, men ki te pran otonomi yo pa rapò a pati yo. Ou sonje tantativ pati yo te fè pou te mete yon sètèn estrikti, yon fowòm, kòmsi tout diskisyon k pou fèt avan fò yo fèt nan mitan yo, se kòmsi nèg ki reprezante yo a pral yon senp egzekitan. M sonje te gen voye pye ki te fèt pou bagay sa. Nou konprann? Nèg yo pa t wè bagay la de bon èy, se kòmsi yo menm gen yon baz yo pa t genyen. Ò, politik la se jwe de teren, yo menm se politik, se vre yo vin reprezante pati yo anndan, men politik yo vin fè tou. Donk dikou, w ap wè, o fil dè mwa pou rive jiska echeyans sa la, donk gen de pati kareman ki te pèdi amoni avèk reprezantan yo. Nou ka pran egzanp. Ou pa ka di m jodi a, relasyon ke Montana te gen a Fritz lè yo t ap chwazi l la, se li menm li gen avè l jodi a. Ou ka toujou di sa w vle sou Mèt Emmanuel Vertilaire, sou Moïse Jean Charles, etsetera. Men si w gade jan bagay yo ap desine la, menm si se ipokrizi oubyen nenpòt lòt bagay, ou pa ka di ke yo vrèman ap pale menm langaj. Menm si yo ka rive antann yo kèk kote, wi. M ta ka pale tou pou ede konpwomi istorik ansanm ak rèd. Se te yon blòk ki te fòme yon bagay anraje, men jodi a pa gen ede. Donk m sipoze l pa san konsekans tou sou rapò, si w vle, reprezantan yo a te genyen avèk yo. M ka pran plizyè egzanp. Donk dikou jodi a, sa li konstitye yon sèten mank a ganye pou Konsèy Prezidansyèl la ki li menm ta vle enplike nan tout demach, si w vle, pou jwenn yon solisyon aprè 7 fevriye a. Sa k te ka petèt rann.